Ou anvi kòmanse nan kripto, ou pa konn kòman pou kòmanse, ou pa konn ki aplikasyon pou telechaje, kòman pou achte, kòman pou vann. Ebyen, jounen jodi a m vin avèk yon ribrik k ap ede ou. Pazapa l ap ede ou aprann plis, ap ede ou konn kòman pou ou kapab achte epi vann e kriptomonè epi tire benefis de sa. Premye aplikasyon ke w ap bezwen, w ap bezwen aplikasyon ki rele Trust Wallet lan. Trust Wallet se yon aplikasyon ki desantralize, sa vle di ke depi kripto apèn soti, w ap jwenn li sou li san pwoblèm. Dezyèm aplikasyon ke w ap gen bezwen, w ap gen bezwen e Binance. Binance li menm se yon aplikasyon ki santralize e pou yon kripto rive sou li, fò kripto a li menm li plizoumwen gon istwa, li plizoumwen si ke ou konnen kòmsi ke volatilite an e risk pou moun pèdi kòb lan li minim. Alò, e pou kòmanse avèk Trust Wallet, n ap kòmanse avèk Trust Wallet anvan, paske e nan tou lè de, tou lè de gen avantaj yo. Nan tou lè de w ap fè gen, w ap fè lajan. Men tou, sa ki gen plis risk pou pèdi lajan, se wallet desantralize an. Alò, mwen menm, mwen sou tou lè de wallet yo. Alò, lè m fè yon kòb sou wallet desantralize an, mwen pran l, mwen mete l sou wallet santralize an. Lè konsa, mwen minimize risk pou m ta pèdi kòb lan. Epi de la etan, m ap eksplike nou plis nan lòt videyo ke m ap genyen, men pou kòmanse, ann kòmanse pa telechaje Trust Wallet. Lè w fin telechaje Trust Wallet, lè w fin telechaje Trust Wallet, w ap vin jwenn ekran ki rive sou ou konsa. Li pral mande w èske w gen yon wallet deja oubyen èske w ap kreye yon nouvo wallet. Pa egzanp, si ou menm ou potko janm gen wallet, ou pa t janm gen anyen, w ap kreye yon nouvo wallet ansanm avèk mwen. Ok, lè w fin kreye nouvo wallet sa ansanm avèk mwen, ou fè kontini, epi kounye a la w ap asepte, w ap kwoche tout kaz yo, epi de la yo pral vin ba ou 12 mo. 12 mo ke y ap ba ou yo, se yo menm ki idantite wallet la. Ou wè 12 mo sa yo, w ap kenbe yo byen, w ap sere yo. Bon, dabitid sa m konseye moun fè, m konseye nou ekri yo yon kote ki si nou p ap bliye yo, paske nenpòt lè telefòn nou ta pèdi oubyen telefòn nou ta kraze, se avèk mo sa yo ke nou menm n ap ka rejwenn wallet lan. Li vin tankou idantite wallet lan. Ann al ansanm avèk mwen, m espere ke nou ansanm avèk mwen. Alò mwen menm kounye a la sa m pral fè, m pral ekri 12 mo pa m yo. Ok? M pral ekri 12 mo pa m yo. M ap ekri yo la. M prèske fini. Si nou menm n ap avanse menm jan ansanm avèk mwen, nou ta sipoze prèske fini tou. Ok. La, m fini. M fini. Kounye a la, ou pral klike sou continue. Lè w klike kounye a la, li pral mande w kounye a la pou retape mo yo an òd jan ke w te ekri yo a. Pa m nan se te sa. Swan. Was tube. Hello. Fly. Stable. Camp. Hero. La mwen fini. Yon fwa ke w fini kounye a la, wallet ou an, li kreye. Lè wallet ou fin kreye kounye a la, yon fwa ke wallet ou fin kreye, ou genyen coin sa yo ki disponib, ki ba w ki aksè li ba ou, li ba w aksè pou ou resevwa, pou voye, pou achte. Ann di ke yon moun ou anvi achte, alò w ap klike sou acha. Li pral ba ou, ann di ke se Ethereum ou anvi achte nan moman an la, li pral ba ou aksè pou achte Ethereum. Pi piti ou ka soti pou achte, ou ka soti pou achte se 100 dola pou pi piti. Pou pi piti, sa k ap pi bon pou ou, se 100 dola. Yon fwa ke w fin klike 100 dola, pi piti ke li ka aksepte w achte, padon, se 50 dola. Lè w fin klike sou 50 dola, ou fè next, epi la, kounye a la, ou pral rantre kat bankè ou, etsetera. Epi de la, brèf, acha w ap pase. Ok? Kòm kounye a la nou poko nan kad pou n fè acha a kounye a la, E se nan kad enskripsyon nou ye, mwen jis touche sa ansanm avèk nou pou nou jis touche sa ansanm avèk nou toujou. Alò, kounye a la, nou pral pase nan wallet ki santralize an, ki se Binance. Ok? Ok, pou wallet santralize an ki se Binance, yon fwa ke w fin telechaje Binance, e sa pou nou konnen gen de Binance. Gon Binance ki espesyalman pou Etazini, gon lòt Binance ki pou rès mond lan. Alò, aprè Binance Etazini an, li make Binance US, sa pou rès mond lan, li jis make Binance. Ou klike, yon fwa ke w fin sou li kounye a la, kisa w pral fè, ou pral anrejistre. Lè pou anrejistre kounye a la, ou klike sou sa, ou chwazi peyi kote w ye an. Ou chwazi peyi kote w ye an, ann di Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn, ou chwazi, li pral mande w nimewo telefòn ou, lè w fin rantre tout sa yo. Ok? Lè w fin rantre tout sa yo, li pral mande w kat idantite ayisyèn ou, ou mete l. Lè sa, kont ou an verifye. Yon fwa ke l fin verifye kounye a la, ou menm ou prale sou login pou rantre nòmal. Ok? Pou rantre nòmal, etan done ke mwen menm pèsonèlman, tout bagay mwen deja fèt deja, m ap jis rantre san pwoblèm. Ou jis rantre san pwoblèm. Se pati ki pi fasil la, sa ki te pi difisil la, se wallet desantralize an. Ok, kounye a la, yon fwa ke w fin rantre, li gon kòd de verifikasyon ke li menm l ap voye sou telefòn ou pou verifye ke se vrèman kont ou an. Yon fwa ke ou voye kòd lan, disi 60 segonn, kòd la ap gentan rive. Disi 60 segonn, kòd la ap gentan rive, epi ou jis mete l otomatik la, ou anndan Binance lan. Ou anndan Binance lan la. E sou lòt videyo ke m ap gen pou m fè yo la, m ap gen pou m fè kòman pou achte sou Trust Wallet, kòman pou vann, kòman pou achte sou Binance, kòman pou vann, kisa ki plis nan avantaj nou. E si nou vle tou, m ka toujou kontinye fè videyo pou m di nou lè gon nouvo kripto ki soti, kòman nouvo kripto a ye, èske nou sipoze achte, ki minimòm nou kapab envesti, ki minimòm nou pa kapab envesti, etsetera. Alò, kounye a la, pou Binance ankò, pou fè acha, li fasil, ou ka fè deposit. Non. Ou prale sou debit card oubyen credit card. M rete kwè ke Ayiti, Unibank e sèlman ki fonksyone. M kwè Sogebank pral asepte, pral lese kripto pase tou. M espere ke lòt bank yo kite yo pase. Men pou nou menm ki, ann di ke si w gen zanmi ki Repiblik Dominikèn, etsetera, ou ka achte pi fasil avèk kont BHD, yon ti moman w ale sou card, epi ann di ke mwen menm ankò, m anvi achte Ethereum. M anvi achte Ethereum. La, sou Binance, li pèmèt ke w ka achte pou pi piti 15 dola. Li pèmèt ke w ka achte pou pi piti 15 dola. N ap fè yon tès. Ok, m mete yon kòd, m pa menm, n ap fè yon tès 15 dola. Lè w fè kontinye, kounye a la, kat mwen deja anrejistre sou li, paske se sou li m toujou achte, etsetera. Li pral mande w kounye a la pou konfime. Yon fwa ke ou menm ou fè konfimasyon kounye a la, epi la, acha w ap pase. Alò mwen menm m poko bezwen fè acha nan moman an, se sa fè m pa fè l, men nan lòt videyo m ap gen pou m fè yo, m ap montre nou kòman retrè a nòmal. Alò se sa yo ke nou bezwen pou nou kòmanse. Pou kòmanse, ki kripto nou ka achte? Pou kòmanse, pou fè ti benefis ou, ki kripto ke ou ka achte? Si w sou wallet santralize an tankou Binance, sa ke mwen menm m ap konseye w achte, m ap konseye w achte Shiba. Pou kòmanse, w achte yon ti Ethereum, w achte yon ti Shiba. Pou achte Shiba, li fasil pou achte Shiba, padon, ban m fè yon ti bak pou nou ankò. Pou achte Shiba, li fasil pou achte Shiba. E m ap vin ansanm avèk videyo an pou ou talè.